Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se te yon plèzi. Nou sou paj Gentilmon Conseil. E se yon plèzi pou mwen ansanm avèk nou, jis pou m pote ti bout videyo sa pou nou. Non pa m se Kenson Baltazar. Kòm nou deja wè l deja, ki se tit la ki se Gentilmon Conseil. Konsèy mwen pote pou nou. M ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje videyo yo pou plis moun kapab dekouvri chèn nan. E konsa tou pou konsèy la kapab rive pi lwen nan zòrèy plis moun toujou. Paske san konsèy, nou prèske nan yon bò nou pa kapab viv. Se konsèy ki pou pèmèt ou avanse. E se konsèy ki pèmèt ou tou fè bak lè w ap fè yon bagay. Chak bagay w ap fè, w ap bezwen yon konsèy ki pou di w, w ap bezwen yon zanmi pou di zanmi an m vle fè tèl bagay tèl fason èske l ap bon. Men il suffit ke w jwenn konsèy. Si w pa jwenn konsèy, anyen gen dwa pa tèlman mache pou ou. W ap, chak moun nan lavi w ap bezwen yon moun ki pou ba w konsèy jis pou pèmèt ou avanse. Sa m vle di pa la, de konsèy la, egzanp yon jèn fi, yon jèn gason ki anvi reyisi vi w. Pou reyisi vi a, fòk ou panse ak demen ou, kisa w vle, kisa w vle pou demen, kisa w vle. Se sa k ap pèmèt ou reyisi vi w. Si w pa panse de demen, ou p ap janm ka reyisi vi w. Sitou lè ou se yon jèn ki se yon pitit sòyèt. Pa gade de lòt la ki vrèman bèl la, oubyen pa gade sou po ou wè ki vrèman swa a. Paske sosyete a p ap tann po swa a nan men ou. Men sosyete a ap tann rive a. Men pou w rive, fòk ou pa bliye, fòk ou travay. Fòk ou aprann yon bagay, se sa k ap rann ou rive. Se sa k ap rann ou, ou santi ou gen yon valè. Ou ka sezi wè ou se yon filozòf, epi yon bouretye gen valè pase w paske l gen mwayen nan men l. Paske sosyete a pa bezwen moun k ap pale fransè, men n bezwen wè yon moun k ap depanse ki gen mwayen nan men l. Se sa fè m ap konseye chak moun, si ou anvi reyisi vi w fòk ou gen yon plan de demen. Jodi a pou di se vre jodi a m nan plan A, demen si Dye vle m sipoze nan B a, men fòk ou panse, fòk ou reyaji. Mwen panse se te yon plèzi pou m te pote ti bout videyo sa pou nou. Trè pwochènman, mwen panse m ap pote yon lòt videyo pou nou. M ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la. E nan lòt videyo a, mwen panse m ap pote plis pou nou de konsèy kòman w kapab fè pou plis reyisi vi w nan vi a malgre vi a gen dwa difisil pou ou. Mèsi, se te yon plèzi. Dakò.